Avni lan se yon mistè, se sa ke misye jije. Donk, misye Atletico yon ti jan sevè paske li pa klè ke boul la frape nan pye, nan tou lè 2 pye Alvarez. Alò, men ki anpil fanatik foutbòl biwa ap plenyen pou koze sa. Sa moun yo pa konprann, se ke gon diferans ant touche boul la e fè boul la bouje. Se sa wi. Sou penalti an, alò, tir au but an, Alvarez touche boul la tou 2 pye l. Men, lè boul lan frape nan pye goch misye a, boul lan pa veritableman bouje. Ok, yo pa mande pou boul la bouje, yo mande pou pa touche boul la 2 fwa youn dèyè lòt. E sa k ap kale moun yo wi. Pou anpil moun, yo bezwen wè boul la k ap bouje lefè ke l frape nan dezyèm pye a, ki se pye goch lan, ki se pye dapui an. Se pa sa règleman an di. Règleman an pa mande pou bouje boul la 2 fwa. Li mande pou pa touche boul la 2 fwa youn dèyè lòt. Donk se 2 bagay diferan. Alvarez touche boul la 2 fwa youn dèyè lòt. E teknoloji an montre sa. M pa wè pou sa diskisyon an. Franchman m pa wè pou sa diskisyon an. M ka konprann ou fanatik, ou te vle Real elimine. Epi se pa tir au but sa k elimine Atletico. E sa k etranj lan wi. Real pral rate yon tir au but pi devan. Lucas Vazquez rate yon tir au but tou. Donk si Llorente transfòme tir au but pa l la, se egalite. Atletico t ap toujou nan batay. Poukisa kounya la yo pa kritike Oblak ki pa kenbe tir au but Rudiger la? M pa janm konp, men m pa konprann lèzòm ditou non. M pa konprann lèzòm ditou. Atletico gen doub chans wi nan match la, nan tir au but a wi. Li kenbe tir au but Lucas Vazquez lan. Ok. Llorente vini l rate. Dènye tir au but Real la, son ti Rudiger mal choute. Son tir au but pou misye kenbe epi misye fè yon gagòt sou aksyon an. Atletico elimine, donk se Atletico k pou kritike tèt li. Epi si yo t ap pote Real, jan m t ap di yè a, yo t ap bay penalti a monchè. Vinicius choute yon boul ki frape nan men Giuliano Simeone, yo pa bay penalti a, anndan kare a ankò. M pa konprann plenyen sa ditou. Alò, men ki jwè ke Real Madrid konvoke? E nan palan de konvokasyon, Biwa, e nou pral bay lis kèlke seleksyon. N ap bay Lafrans, n ap bay Lalmay, n ap bay Lespay, n ap bay yon pakèt seleksyon la ki sòti lis yo paske nan mwad mas lan pral gen jounen FIFA. Ok, se konsa kalandriye an ye. An novanm de lane dènyè, se dènye poz lan. Epi desanm, janvye, fevriye, gon long poz, pa gen jounen FIFA. Aprè sa, mas, n ap retounen a jounen FIFA yo. Donk, lan jounen FIFA, n ap wè Lig dè Nasyon, e Lig dè Nasyon de la Concacaf, Lig dè Nasyon de l'UEFA, eliminatwa Koup di Mond, se de sa k pral fè aktyalite nan fen mwad mas lan.